M renmen sa lè m jwenn ou. Kòmsi ou nan plezi m la, ou konn sa m di w, w ap nan vibe la, nan vibe. Men jan. Nan sans koulè, tout jèn afè paw la gen blan. Se pa menm bagay nan men, nan men moun yo. Ah, m lakay mwen la, m ap viv la. Men, antouka, men Shassy kòmsi, kijan fanmi w te pran videyo sa? Kòmsi èske yo pa t fache? Manman w, kòmsi manman w, papa w, sè w, kòmsi tout moun. Kijan yo te santi yo lè videyo sa pran lari? Manman m se te youn nan moun ki t ap sipòte m lè videyo a te sòti. Ou konprann? Paske mwen menm se kot manman mwen pran tout stil mwen. Manman m se yon kale kòde menm jan avè m. Manman m fè m djèl, manman m jèn menm jan ansanm avèk mwen. Ki laj li? Manman m se premye moun ki t ap sipòte m lè videyo sa t ap sòti, ki t ap di cheri pa kriye, se konsa l ye, se konsa w te fèt pou te fèt. Shassy, ki laj manman w? Manman m gen 40, manman m ka gen 47 an, 48 an. Ou konnen m pa tèlman fokis de laj granmoun nan. Menm laj avè m wi. Manman m trè trè jèn, manman m poko gen 50 an. Menm laj avè m, lage l nan men m non, m pa gen anyen non, menm laj avè m wi. Antouka cheri, lage pa gen pwoblèm, antouka m dakò, ou konnen, ou konn bagay konsa wi. E mande Shassy, antouka. Pale avè nou Shassy, aprè sa nou pale nan bagay move. Antouka pale nou de kòmsi fanmi pa fache, papa pa fache, e kòmsi paske videyo sa te fè gwo bri, tout moun ap poste videyo a, gade Shassy, e m kwè videyo sa tou rann ou popilè tou. Ou konn sa? Wi, videyo a te fè anpil bri paske videyo a se yon videyo ki te byen filme li ye, avèk bon kamera videyo a te filme. Sèlman sa m regrèt, m pa t konnen videyo a t ap nan lari. Ok. Bon jan m pat mete m. M te ka mete m pi sexy toujou, pi hot toujou pou bay moun plis feeling, pou bay nèg yo plis feeling toujou. Nan video a, si m te konnen video sa tap pran lari. Men kòm se t on video prive l te ye, m wè video a te manke bagay. Pou mwen menm li te manke bagay. Men, tout moun te pran plezi nan video a. Si on lè jou li tap gade video sa, afè l pa koupe kou li pa fout 3 pye kou le lap bay. Ah gwo koze wap gwo bagay wap di la gen nèg gen nèg la aksepte yo sa. Mwen konn lè sa Jimmy Danze, m tap mete yon perik blond, m tap met ton bòs, men longè, epi m tap bay plezi nan videyo a, si m konnen se yon videyo ke tout moun ta pral ri. Shassy, yo di m son sèl bòt ou genyen wi, bòt blan èske se vre? Èske se vre? Ok, e Shassy, ann antre, ann pale cheri, ann antre nan dosye a. E la cho sa e cho li ye la. Mwen m tande byen, mwen m pa ba, isi a la, ou vin la ou vann tèt ou, ou clean tèt ou. Nou pa gen pwoblèm isi a la. Nou pa nan bay poze gwo kesyon ap anmègde moun. Nou menm, nou menm se cho n fè isi a la. Se cho n fè. Ou konprann sa m ap di w? Men, e Shassy, ki eksperyans ou avèk Vag Lavi? A m tande, dosye k vin jwenn mwen, yo di Vag Lavi kraze w. Èske se vre? A e dosye k vin jwenn nou la. Vag Lavi pa kraze. Ou konprann? Vag Lavi pa kraze paske Vag Lavi se pa kraze l pa anvi kraze non. Se toutan Vag Lavi ap mande m kraze. Shassy, ann pwouve moun yo, yeah! Vag Lavi anvi kraze wi men Vag Lavi pa kraze, l pa ka kraze. Tande koze isi a mesye. Vag Lavi wi. E Vag Lavi anvi kraze a raj Jimmy Danze, m pa kache di sa. M pap bay manti sou Vag Lavi, Vag Lavi la. Toutan l ap di chak moun kraze pou moun yo ka wè nou kraze tout bon paske y ap anmède m chak kote m pase èske Vag Lavi kraze la tou. Èske Vag Lavi Vag Lavi poko fè yon ti bo men Vag Lavi anvi kraze a raj a tout fòs. Mwen, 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 mwen m tande, mwen si m te fanm, depi yon nèg nan stil mwen, mwen menm m kite l kraze m. Mwen si m te fanm wi. A mwen menm si m te fanm, depi nèg la nan stil mwen, m renmen l, m tolere l, m ap kite l kraze mwen. Bon kite mele, bon se yon li bay ki pral gate, on moun ap kite l kraze. Mwen kòmsi, menm si m te fanm, m t ap kite w kraze m san rete mwen. Depi m wè nèg la nan stil mwen, kraze m. Pa gen pwoblèm. Non, ou konnen poukisa m pa, ou konnen poukisa Vag Lavi pa t ap kraze King Danze? Pale avè m. Paske mwen renmen Vag Lavi tankou yon moun ki antanke ami. Vag Lavi se yon moun ki cool, Vag Lavi nan sans mwen. Gen de moun ou bay kraze, mwen menm m pa kache di w, si Vag Lavi mal kraze m ap renmen m pou lavi. Ay si m wè w kraze fò w byen kraze m, fò w fè sa w vle avè m. Ay gwo bagay w ap di la wi. Kounye la, kounye la gon vye nèg gwo vant la k rele Papi Mawozo, si e twò sa w jwenn la, ou kòmsi ou rayi kraze wi. Antouka, antouka Shassy, kòmsi kijan kòmsi pwojè e Vag Lavi Shassy a te ye? Èske l te fasil? Oubyen Vag rele w, kòmsi oubyen se ou k rele Vag Lavi? Kiyès ki te rele lòt? Nou nan baz la gen nou t ap pale lòt pou nou fè yon rabòday ansanm paske konnen rabòday la se Vagayou li ye e Shassy se rèn rabòday. Ok. Ou konprann? Epi aprè lè Vag la di pou sòti dènye mixtape li an, epi l di Shassy m panse m pare kounye a, mwen pran piblik mwen an ankò, li lè pou nou sòti yon mizik ansanm. Se lè sa li te di Shassy e Summer a. Bèl videyo Jimmy Danger. Videyo sa kite nou trè fyè e mwen bay Vag la di tout kalite fanm li te ka li te ka reve nan vi l nan videyo sa. Anben, anben, Shassy, talè, dosye k vin jwenn mwen an, èske Shassy nan fanm vre? Èske se vre? M renmen fanm, m renmen fanm anpil Jimmy Danger, m pa kache di sa. M renmen fanm, m renmen bèl fanm. Non, tande, tande. Bèl fanm, gwo mouda, fanm ki byen kanpe. Tande, tande cheri. Ou ka renmen fanm, men ou pa fè anyen avè yo, men èske Shassy plase a fanm deja nan kay? Non, mwen pa plase ansanm avèk fanm, men mwen renmen fanm anpil anpil anpil. Non, Mwen renmen fanm. Non, non, Shassy tande cheri. Èske ou kraze fanm deja? Si m kraze fanm, m kraze yo anpil wi Jimmy Danger. Sa w di m la? E fanm renmen lè m kraze yo wi. Ok, sa vle di. Pa gon fanm kraze k pa renmen lè m kraze yo non. Sa vle di, lè w kraze yo, kòmsi ou mete, kòmsi ou mete fo peni oubyen kòmsi ki ou kraze yo? Kòmsi, kòmsi ou mete. Non, la, la, la. An kite, an kite pati sa pou lòt show. M pa vle kraze show a nan men w. Non, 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 tande byen. An kite pati sa pou lòt show. Non, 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 tande cheri, tande, tande. Tande, la, la, ou nan, la, la, ou nan yon show. Kounye a pou alimèt pase bò djòl li. La, lemonn ap tande w la, wi. La, lemonn ap tande w la. Fò, tande, tande byen. Si w ap kraze yo, kòmsi, èske se niche w niche sèlman? Oubyen kòmsi, ou kòmsi Shassy gen fo peni? Se tiwon l menm pou l kraze medam yo. Èske w gen sa Shassy? M gen tout kalite fo peni lakay mwen. Tout kalite. M gen tout kalite toy lakay mwen. Kèlkeswa sa moun nan bezwen l ap jwenn li. E papa, m la. Ok. Paske e nan gè m prale, lè m pral nan gè, m gen tout kalite zam lakay mwen pou m antre nan gè. Ok. E sa m genyen batay la. Ok, bon bagay. E Shassy la, kòmsi nouvèl ki vin jwenn mwen, Yo dim e Shassy konn fè krèy pou maril eske se vre? Oh! Kraze m djòl li kap tchel. Shassy Djòl li. Jimmy Danger, se pa se manti wap bay non, se pa se ou menm kap kreye sa non. Oh! M mande Bondye m pèdi tout sa m posede. Oh! Mwen menm konn bay manti isi. Sa vle di avan m pran la, m chache konn kiyès ki Shassy wi. M kreye, m chache konnen wi. M envesti gwo kòb sou la wi. Avan m pran nan cho peyi a la. Shassy pa gen jwèt isi a la non. E cho m fè. Gade m gen endyen tout kote wi. M gen endyen anba dlo wi. Sa lage pongongon sa. Oh! Shassy fò reponn. Aprè sa pou n lage. Men Shassy èske se. Non, m bay mari plezi. Ok, ou bay mari. Paske mari se nèg serye, m ba l plezi. Paske li pa renmen manje griyo toutan, chak jou. Li pa renmen manje poul chak jou. Ok. Chak jou li manje yon vyann, yon kalite vyann. Men kòmsi, men, men kòmsi, kòm, ou, kòmsi, e, kè w pa sote, ou pa pè, kòmsi pou yon lòt fanm pran, pran ma, e, kòmsi, pran mari w? Non, pa gen fanm ki ap pran mari m, se mwen k bòs lan. Se mwen k number one nan. Sa se nan tèt ou sa ye, pou yon moun pran nèg ou, se nan tèt fanm nan. Lè depi ou panse moun ka pran nèg la, moun ap pran l paske ou gentan pèdi nèg la mantalman deja. Ou konprann? M se yon moun ki kwè nan tèt mwen, ki trè konfidan. Moun pa ka pran nèg mwen. M ka ba w nèg la pou fè yon ti tan ansanm avèk li, ou pa ka pran l. Men si m di w m ap pran nèg, m ap pran l. Gwo koze w ap di la, e gwo pawòl w ap pale la. Antouka, antouka Shassy, m renmen jan w ye a, ou nan sans mwen, ou nan stil mwen, afè pa m, mèt cho, ou fè kò kale M te di sa wi, Jimmy Danger, m te di m pa t renmen paske m se yon moun ki, m se yon moun jan w wè m ye la konsa m ye, mwen klè anpil, m pa yon fake. Non, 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 ou fin pale. Men, tande byen Shassy, avan w te nan manman dosye, kòmsi ou konn bat fanm vre? Yo di m kòmsi lè w renmen, w ap, w ap, w ap envesti, ou konn bat medam yo. Kòmsi fanm ou avè yo, ou bat yo, èske se vre? Non, sèl jan m bat fanm, kòmsi m renmen tape bouda fanm, ba l gwo tap nan bouda w, bèl slap nan bouda w epi peze dèyè w. M pa konn bat fanm, m pa renmen nèg k ap bat fanm tou, m pa t ap janm aksepte yon fanm ap bat yon fanm tou. Ok, bon bagay, men Shassy si w ap envesti, kòmsi ou ka fè jalouzi, se kòmsi si w wè fanm nan Non, m te mèt ap envesti, m te mèt ap depanse, m t ap bat fanm nan. Si fanm nan fè m yon bagay mwen pa renmen l, m ap just kite l. Oubyen m bat ou sou kabann byen tape bounda w, byen peze bounda w. Ok, a vle di la Shassy yo di m, antouka, m tèlman gen bagay yo di m nan telefòn mwen la, gen bagay m ap sote, gen bagay m ap rale. Antouka, bon, ban m kite sa, nou gen dosye VH1 nan pou n pale, se sa ki enpòtan. E dosye sa, Se sa ki enpòtan mwen menm, m gen endyen tout kote k ap rele m, e yo di Marlon mande Shassy kraze. Èske se vre Shassy? Oh! E kraze m djòl li k ap tche l. Djòl li. E yo di m konsa, e dosye vye tchonn nan, Marlon mande w kraze. E nèg Florence lan, èske se vre? Misye mande w kraze vre. Misye ap file w lontan. Ou kraze Marlon deja. Talè. Kijan w panse m ta ka detwi? Tande, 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 tande. Kijan w tande byen, kijan w kraze l la? Se paske Marlon pa ka kraze, Marlon pa gen yon vwa nòmal, li gen yon ti banana. Lè m di banana w ap gentan konprann. Paske m pa vle Facebook kraze show a non. Marlon se mwen k kraze Marlon. Men yo di misye fè ti masisi l tou wi, bon mwen m pa konnen dosye sa k vin jwenn mwen. Yo di misye fè ti masisi. M pa renmen nèg ti masisi. Si l te masisi m pa t kraze l. Ah m pa konnen men yo di misye fè ti masisi l tou. Mwen m pa konn si se vre si se pa vre. Men dosye sa vin jwenn mwen la sou tab gri a. Sou tab gri a la yo di Marlon fè ti masisi l tou. Alò di Shassy, Marlon t ap kraze avè w la? Marlon pa kraze m se mwen k kraze Marlon. Ah bon. Paske se li ki te anba. Depi moun nan anba se li k kraze l. Oh mon Dieu, je m renmen anba. Lè m anba m kriye wi. Oh! Lè m anba gon vyèl 6 m fè wi. Tande tande m ap di wi manman, kite l la manman, kenbe m la. Ah! E la wi m manke endispoze wi nan kraze lè yo moute sou mwen. Ou konnen yon vye granmoun mwen ye. M pa ka pran gwosè sou gwosè sa yo. M manke endispoze papa. Oh! Shassy, a vle di la Shassy, ou te vye vye malòn wi, vye bozè sa. Fimen bòz sèlman sa. Sann bann. Ou byen di w li pa lèd ti gason an, vini tande. Li pa lèd. M pa m pa m pa m pa ba manti. Li pa lèd. Li te byen bon. Li te, si li pa t bon, m pa t ap m pa t ap ba l. Li gon vye bab. On vye bab achte wi. Kole l kole bab. E pa bab li non, on fo bab. Ou konn sa? E fo bab Marlon mete wi. E pa bab Marlon non. E fo bab wi. Oh! Ou pa t janm konn sa Shassy? E bon bab yo ye wi. Bon bab yo ye, manyen yo. Non! Bon bab yo ye. Fo bab, e fo bab wi. Oh! E kraze m djòl li k ap tche l. Antouka, Shassy, e kòmsi, men Shassy tande, piga se menm bòt lò ba nou non, menm vye bòt blan. Bòt blan sa w pa wè nan kanaval, festival, Shassy, m ap fache avè w wi. Wi, se vye bòt sa. E afè pa m menm. Bòt m bay nan vye twòn nan ki prèske touche avèk dèyè m. Ah! Shassy, e afè pa m ou ye, ou gon bòt blan papa, ou ban mwen nan kanaval, festival, bal, nopal, chakal, ou ban mwen nan tout wi. Se nan, se vye bòt ki sanble konsa wi, Oh, e sanble. Vye bòt konsa, vye bòt ki sanble. Ou pa menm konnen se yon kontenè w ye. Mwen pa konnen. Li sou mwen yo. Shassy. Men se de bòt ki sanble. Si w gade byen, w ap gade wè yon ti ti talon pwen l ap lage menm nan. Bon si mwen kase yo pa menm bòt. Ah men Shassy m pa konnen, m wè bòt yo sanble. A fin wè banm menm bòt yo, mwen m oblije di sa nan show a la. Ou lage menm bòt yo nan men nou. E antouka Shassy bèl bagay e m kontan. E pa bliye gen anpil moun ki ta renmen kote w ye a, li pa fasil.